Salut tout moun, non pa m se Marc Dorcéa. E pou sa k fèk wè mwen, fèk ap tande m yo. Non m se Marc Dorcéa. E jodi a m te vle fè yon ti pale avèk nou espesyalman sou sa k gen rapò avèk mizik, men pli patikilyèman sou sa k gen rapò avèk chante, oubyen otreman di nou ka di la mizik vokal. M te pwomèt nou m ap fè sa. Donk, nou kòmanse avèk ribrik lan. E li rele vwa a. Se vwa a li rele. Vwa a. La vwa. Donk, sa te atire atansyon m pou m te fè yon ti pale avèk nou sou sa k gen rapò a mizik espesyalman. E, alò, chante. Chanson. Rezon k fè sa vrèman atire atansyon m pou m te tcheke. Mwen grandi nan yon peyi kote chante vle di anpil bagay pou anpil moun e chante vle di yon pakèt lòt bagay espesyalman pou mwen menm, Marc Dorcéa. E kontrèman anpil moun ki di ke yo kòmanse aprann mizik, yo kòmanse mizik depi yo te trè jèn. M tande anpil moun ki di sa. Men m tande anpil moun tou k ap di l tou e manti y ap bay. M di manti y ap bay paske pou mwen menm la mizik sa s'apprend, pa gen mirak ladan l. Pa gen mirak paske non sèlman mizik la syantifik, ou ka ne, moun nan ka di l gen don mizik, men gen yon pakèt bagay sa pran pou aprann li. Li p ap soti konsa e tonbe vini du ciel e pou tonbe ap chante. Sa pa egziste vrèman. Ou aprann kèlke pa. Ou gen dwa pa menm konn kot lè w aprann e ki kote w aprann nan. Men ou aprann kèlke pa. Mwen m te kòmanse mizik lè m te nan legliz Sen Jera, m pa janm bliye sa. J'étais à l'âge de 9 ans. 9, petèt 10 ans. Wi, konsa. M pa konn si m twonpe m, men m te tou piti, tou piti. Epi, mwen te nan yon gwoup ki rele MEJ, ki, alò, ki siyifi Mouvement Eucharistique des Jeunes, ki te fèk fonde lè sa pa le révérend Père Adonai Jean Juste. Bon, Pè Donay, se tankou se papa m li te ye, tankou papa yon pakèt lòt pèt chantè. Donk, se te yon trè bèl, se te yon trè bèl eksperyans. Paske nou gen chans pou nou te aprann anpil bagay pandan nou te nan MEJ. Yon pakèt lòt bagay. Nou te aprann viv ansanm, viv an sosyete, viv an kominote, aprann viv ak zanmi, frè ak sè. Donk, se te yon pakèt bagay ke nou te aprann. E j'étais pas le seul. Te gen anpil lòt tou. Men ou konnen, pandan nan gwoup lan, gen anpil bagay k ap fèt, gen jwèt, gen je, gen kan k ap fèt. Donk chak moun fini pa abitye pa yon bagay ke li plis renmen oubyen li plis gen entelijans pou l fè. Yo te kòmanse ap montre chante. E mwen tou m te konn ap aprann mizik lè sa. E alò pa aprann mizik, alò aprann chante yo tou nan lè sa, nan laj sa. Donk se te yon plezi. Paske m te trè jèn. E se te yon timoun m te ye menm. Donk se te yon, sa a été yon plezi pou m te aprann chante. Epi se lè sa m fèk pral konnen ke m gen memwa pou mizik. Se lè sa wi, m fèk pral aprann ke m gen memwa pou mizik. Paske m pa t konn sa mizik te ye avan. M pa t konn sa chante te ye avan. Se etonan, men se yon reyalite. So, m ap gad la, e pa konn sa l te ye avan. Donk, epi, pè a konn aprann nou ti mizik, bagay sa yo. Men, m toujou gen memwa, m toujou ap sonje tout sa k t aprann depi yo fè pap, yo kòmanse avè yo nan gwoup la. Alò, abityèlman, te chak samdi, m te konn al nan randevou sa a. Epi, se la a, m kòmanse ap chante. Men m pa t ko menm aprann mizik lè sa a. M jis te kòmanse ap chante sa mon pè t ap aprann nou lè sa a. Oke? Epi pou sa k pa t sonje dat yo, se Seri Mak. Oke? Seri Mak li te ye lè sa a. So, epi li pa t ko Ti Makorèl, Seri Mak li te ye. Epi mwen ap chante tou piti. Chak fwa gen repetisyon, m ap chante. Epi pè an vin avèk yon lòt inisyativ. Li vin fòme yon gwoup ki rele Les Petits Chanteurs de Saint-Gérard. Ok? Les Petits Chanteurs de Saint-Gérard, pè a fonde koral sa a, ki soti nan Kafoufèy, nan legliz Sen Jera. E se koral sa a ki pral bay nesans a yon pakèt moun k ap chante. Pami leskel alepòk te gen, m pa janm bliye sa, Speedy Saint Louis Gonzalez ki te youn nan moun ki te plis entèlijan nan pati soprano ki te vin genyen nan koral la. Nan tenò te gen Dany Saint Louis, te gen Fano yo tou, e Farid nan bas, te gen vin gen Rigaud Firmin ki te vrèman ekselan tou. Epi nan alto te gen mwen menm Seymak lè sa a lepòk. E nou fèk kòmanse. Ok, se te o debi. Pen an deplase avèk nou al nan kan Okap ki fèt a Milo. E te gen yon gwoup ki rele Les Roussillonnais ki te a Milo. Ti mesye sa yo se yon bagay anraje nan bagay chante. E sa m ap di nou, nou pa viv li, men m ap di nou sa m viv. E tout sa k viv yo tou y ap konnen lè m ap di l. E lè y ap tande m tou, lè y ap gade lè y ap gade videyo sa, yo pral pale anba l, anpil kòmantè pral fèt. Epi mesye sa yo pa jwe nan bagay ki gen pou a chante. Lè yo di w Wosiyonlè a, se te bon Wosiyonlè yo te ye. Se la a tou nou menm pou nou pral pran nesans nan sa ki gen.